N ap salye laprès pale, laprès ekrit, laprès anliy e televize. Jodi a, nou vin prezante yon petisyon apre ke nou te vin mete nou dakò ke pa gen akò. Li te rele akò Penn, Montana, 11 septanm. Nèg yo te gentan fè akò yo pou yo touye Jovenel, men se pa t avèk nou les jovenelistes. Kidonk, je fon, kriye davans. Pèp ayisyen, 1. Lè nou konsidere peyi Dayiti ki se ti bout tè zansèt nou yo te mouri kite pou nou, aprè yo fin vèse san yo pou batay libète devan kolon kriminèl blan je vèt, san kè, san konsyans ki t ap trete esklav yo pi mal pase bèt sovaj. 2. Lè nou konsidere de 1804 a jounen jodi a, kolon yo degize sou tout fòm, yo pran tout koulè, yo anplwaye tout estrateji pou yo detwi peyi a. E yo menm monte yon sendika ki rele Core Gwoup e alye pou yo kapab ansanm elimine souverènte peyi nou ki se Ayiti. Epi separe richès sou sòl nou yo tankou chyen ki nan chwal mouri. 3. Lè nou konsidere yo reyisi jwenn anpil frè ak sè nou ki piye, vòlè, gaspiye, vann richès peyi a, kòm egzanp nou ka site lajan CIRH la, aprè tranbleman de tè 12 janvye 2010 la, lajan Petro-Caribe a, ak anpil lòt gwo fon ankò ki te kapab ede peyi a soudevlope. 4. Lè nou konsidere lanmò Prezidan Jovenel Moïse ki se yon tantativ pou touye tout espwa pèp la, oligachi ak sendika diplomat entènasyonal yo, malfektè yo òganize gwo reyinyon nan peyi Kanada sou pretèks y ap vin ede nou ak ensekirite ke yo menm yo pwograme. 5. Lè nou konsidere tout manèv sa yo pou kapab demaske pèp la epi anpeche vrè otè entèlektyèl krim sou prezidan Jovenel Moïse yo jwenn jistis ke yo merite. 6. Lè nou menm pèp ayisyen nou konnen se sèl pèp la ki konnen nan ki mizè li ye lè pitit li pa ka al lekòl, lè yo pa ka manje, anwo pa moute anba pa desann.